Bonjou ou bonswa e fanatik yo, ou menm k ap tande nou kèlkeswa kote ou ye, ki epapiye nan mond lan k ap tande nou, mwen salye w dans le nom précieux notre Seigneur Jésus-Christ. Alò, nou kontan, mes bien-aimés dans le Seigneur, pou kapab rejwenn ankò, e ou menm ki deja fèk branche sou chanèl sa, ki se Rosner J Media. Pa bliye, donk, ou va abòne avèk chanèl la e pataje videyo sa ke vrèman ke nou deja fèk lage la. Mezanmi, bòn nouvèl ke nou genyen, kote ke jodi 10 janvye 2024 la, mes bien-aimés, Guy Philippe mache fèmen tout biwo leta. Mezanmi, revolisyon an kòmanse, revolisyon an tèt dwat, se sa ke nou t ap chèche, e se sa tout Ayisyen rèv yo, se sa ke y ap chèche. Paske tout moun ta bezwen tounen nan peyi yo, gen moun k ap viv lòt bò dlo ki ta bezwen solisyon. Mezanmi, kò gang k ap dirije Ayiti, ilè li tan pou Ayiti kapab rale yon souf. E nou apiye revolisyon an, nou apiye mouvman Guy Philippe ap fè a. E ke Bondye akonpanye l, paske nou konnen, piske Bondye avè l, pa gen okenn moun ki ka kanpe devan l. Mezanmi, an nou pataje ansanm, ou menm k ap viv, e vrèman, e donk, aksyon sa a, e pataje pou plis moun kapab tande. E chak grenn Ayisyen, kèlkeswa kote w ap viv la, kèlkeswa kote w ye, pa bliye ou toujou Ayisyen. Ou se Ayisyen, e donk, mezanmi, yon Ayisyen ki pa ta apiye sa k ap fèt la la, ki pa ta apiye revolisyon sa ke Guy Philippe ap pwone a, konnen ke, mezanmi, Ayisyen sa, non sèlman l pa gen fanmi, e l pa yon moun tout bon, e nou kapab di Ayisyen sa, ou te kapab mete l nan lis gang. Mezanmi, pa bliye, pataje, pataje pou plis moun kapab arive jwenn. Se te avèk ou, Rosner J Media, ou sou chanèl la. Pa bliye pataje e peze klòch notifikasyon an pou kapab. M p ap pale de yo menm senpleman. N ap pale de Core Group la. Nan moman n ap pale la, mouvman. Yo panike, medam, mesye. Yo pa ta vle pou nou bonbade sistèm nan. Yo pa ta vle pou sistèm nan kraze. Ebyen, nan moman n ap pale la, medam, mesye, fòk nou kanpe avèk revolisyonè a. Fòk nou kanpe avèk Guy Philippe. Fòk nou kanpe avèk tout moun ki vle fè batay sa, paske jou a rive, medam, mesye. Lè a rive pou nou kanpe tout bon pou Ayiti. Mwen pa vle pou pèsonn rete kòm dè spektatè. M pa vle pou pèsonn kwaze bwa yo. Ou menm ki gen yon espesyalite nan men w, ki se yon espesyalis nan sa l ye an, se moman ke ou menm ki nan dyaspora, rantre nan batay lan, tout fason w kapab ede, pote èd la. Tout sa w kapab fè, vin fè l, paske sensèman, jou a rive tout bon. Epi lè nou di jou an, m pa vin fè emisyon pou m fè espektak. Nou p ap fè emisyon pou odyans. La, se serye, se tout bon. Epi pandan n ap pale de sa, medam, mesye, n ap tou pwofite salye Rod Joseph, kòmandan Rod Joseph, nou wè ki rantre nan batay lan bò kote pa l, n ap di byenvni. Evidaman, nou pral ba w plis detay, men odela de sa, medam, mesye, ebyen, nou aprann sou kesyon kanal lan, ebyen, gen yon Dominiken, nou pa konn si se kèk espyon, paske yo vin sou tout fòm. Gen yon Dominiken la, nou wè ke ajan BSAP yo mete anba kòd, sanbletil, misye fè konnen ke se kache l vin kache la an Ayiti, akoz ke vi l ta menase an Repiblik Dominikèn. Nou di pridan, pridan! Paske espyon yo parèt sou tout fòm epi nou p ap pran nan entimidasyon, nou p ap detounen atansyon nou paske dosye a se operasyon retire fatra sa ki nan tèt peyi a. Lionel, n ap salye w frè m, kòman nèg ye? Bonswa Jimmy, bonswa tout oditè, oditris chanèl Bon Afè Bon TV. Ankò yon fwa, se yon plezi nan lè sa a. Ebyen, nan sousi pou n kontinye enfòme w, ebyen, n ap pote lakay ou. E Jimmy, n ap pwofite envite tout moun, ebyen, nan kad emisyon sila, yon emisyon espesyal kote ke koze peyi pral pale. Ebyen, Jimmy, n ap raple, ebyen, enfòmasyon ki pral fè la une de cette édition de nouvelles, ebyen, Jimmy, nou kapab di, e finalman, pitit la ki nan pasaj la, nou konnen mouvman revolisyon an, finalman, gen 2 pye pitit la ki deja parèt. Sa vle di kisa? Ebyen, Gonayiv deja lanse modòd la nan moman n ap pale la, Gonayiv ki pral tèt anba, ebyen kote ke Wadley Witton li deja lanse. Ebyen apati de jodi mèkredi a, tout biwo leta yo pral pèp Gonayiv e yo pral fèmen tout biwo leta. E san oubliye, nou wè e nan kad ebyen lase k ap simaye, ebyen Anpil moun sezi Dimi, Louko Dezi, eben, anpil moun sezi, eben, nou wè la gen jounalis, genyen de moun la, Dimi, gentan gen de milyonè ki deja kreye la, nan kad batay sa a, y ap anpeche. Eben, diferan pèsonalite ki deja rejwenn mouvman an, men nou wè tou gen diferan pèsonalite ke nou menm nou te konn prete zòrèy nou, ki deja, eben, rejwenn Ariel Henry, ke nou pa ta espere. Eben, Dimi, mouvman sa ki lanse la, eben, apati de jodi mèkredi a, Gonayiv, ebyen, bay modòd la jan ke l abitye fè l, nou pral tann kisa sa pral pote, e medam mesye. Wi, pandan nou t ap pale w de sa, n ap raple w nan kad edisyon yè a, nou di w ke ansyen prezidan Privè gentan sove kite peyi an, men Laydol, se pa senpleman Privè k ap kouri kite, medam mesye, se pa senpleman Privè k ap sove la, ebyen, towo sa, vòlè Dèlko an, misye sove egalman. Egalman, wi, Jimmy, nou wè, n ap pale Ricard Pierre, aktyèl minis planifikasyon ekstèn nan, li menm li deja lage pye l, ebyen foto l la, Jimmy, nou gen alekran, e kote misye apèn sove la, ebyen pèp la, Jimmy, nou te di l, nou te di l, ebyen gen yon foto l la, genlè la yon anplwaye nan èpòt la fè voye pou nou, ebyen Ricard Pierre nan wè n ap pale la, Nou pa konn ki kote l lage, men enfòmasyon sa fè kwè se ta Etazini l lage pye l, men nou konnen li te sou sanksyon, ebyen Ricard Pierre nan moman n ap pale la a, operasyon chache Ricard Pierre, ebyen kèlkeswa kote k gen Ayisyen, ebyen veye Ricard Pierre paske li apèn lage pye l nan moman n ap pale la a, e sa yo se sa nou konnen, men sanzoubliye sa nou pa wè, sa nou pa konnen, ki yo menm ta deja lage pye yo, ebyen pou kapab pran lafwit, pou yo pa pran nan bwa kale pèp la pral bay la dans les prochaines heures Jimmy. Vwala, se jan ke n ap swiv la, e medam mesye, antouka n ap remèsye tout moun ki kanpe tout bon nan batay la, jan nou di l, ebyen lè pèp sa a kanpe tout bon, gen mirak ki kapab fèt, kòman w te kapab konprann, yè nou di w ke bò kote swadizan e ansyen prezidan e Privè ki gentan sove, ki al Sendomeng, daprè sa ke nou aprann, Men kounya la se Ricard Pierre medam mesye, pou kounya la evidaman nou poko kapab di ki kote paske jan nou toujou dil nou pa la poun vin envante nouvèl, depi nou gen fòmasyon an wap jwenn li, men brèf vòlè Dèlko a misye jetel la pou ki rezon nou pa konnen èske se sendomeng èske se lòt kote, pa bliye nou di operasyon veye anwo medam mesye veye pou nou veye pou nou paske mesye sa yo Nou pap aksepte pou yo al pran egzil, nou pap aksepte pou yo gentan kouri, paske pandan nap di sa, pa bliye yo yo wè bagay la cho la, gen anpil la frèm ki gentan voye, ki gentan fè madanm yo kite peyi a wi, gen anpil oligat konwonpi la ki gentan fè madanm yo kite peyi a, si pitit yo te la gentan fè yo sove wi frèm, fòn pa bliye pati sa la non. Wi Jimmy e sa kap sove, sa kap fè pitit yo al Sendomeng an kachèt, m te deja di Jimmy gen kap kòmanse abiye an fanm. Men pandan avan ke nou debat dosye sa a Jimmy, nou wè la tou nan nivo peyi a la a ebyen genyen Ariel Henry ki mande a bandi yo pou yo moute volim ensekirite a, pandan se tan nou wè la a mesye kokorat, mesye baz gang grif yo, yo kidnape yon bis anviwon 60 moun ladan l. E sanzoubliye, nou wè la menm nan sou channmas la Jimmy, yon ponp gazolin kote ke bandi yo pa rive idantifye arive fiziye yon jèn gason, anba yon ponpis. Sa vle di menm ti mesye sa nou wè Ariel Henry e André Michel mete sou channmas la Jimmy pou rele viv li a, ebyen channmas la la prèske tounen yon zòn de non dwa pa rapò avèk prezans bandi ki sou channmas k ap rele viv Ariel, viv André Michel, e nou konnen se konsa yo te abitye fè l, ebyen nou wè la gen moun ki kòmanse ap pèdi lavi yo la nan è channmas la, e se le ka de jèn gason sa ki li menm pèdi lavi l, ebyen pandan ke se yon ponpis, ebyen anba ponp lan bandi vin fizye l, e nan zye tout moun, ebyen vwala Ariel Henry k ap opere, e Ariel Henry tou ta mande ti mesye Mayani yo, pale de bout ba, pou yo moute volim ensekirite a, kote ke bandi yo ap tire, yo tire sou ti kannòt, ti chaloup ki sou lanmè a, men vwala Ariel Henry k ap mete pyèj, k ap met may, e san oubliye pil lajan k ap distribye Jimmy nan baz gang yo, lajan k ap distribye bay diferan pèsonalite, dè moun ki nan mikwo, ebyen medam mesye nou kab konprann, dè moun la nou tande k ap pale, tankou Pierre Espérance, Louko Désir, e pou n site sa yo sèlman, e nou ka konprann, ebyen lajan kidnapin nan, l ap bay, l ap sèvi gouvènman an paske se yo ki mete kidnapin nan, lajan itil yo. Vwala, pèp la, kisa n ap ret tann? Kisa n ap ret tann? Èske apati de jodi mèkredi a la Jimmy, pandansetan Gonayiv tou lanse modòd la, Gonayiv li menm li di l kòmanse apati de fèmti tout biwo leta, èske rès peyi a, lòt depatman yo p ap tou pran tou paske Kidnapin nan Ariel Henry mande pou ogmante a la, èske pèp la ap ret anndan lakay yo pou yo vin bay Ariel vin touye yo? pou yo bay Ariel voye kidnape yo, ebyen Jimmy, nou wè la menm o nivo komin Basen Ble, gen yon pwofesè ak tout madanm ni, ebyen yo fè, mesye bandi yo pa rive idantifye nan bon bandi ki fè pati baz Kokorat 100 Ras, antre lakay yo, koupe tèt yo tou lè 2, vwala, ebyen aksyon Ariel Henry nan peyi a pou kap entimide pèp la. Men pèp la, nou gon sèl, nou gen 2 zopsyon, oubyen nou ret anndan lakay nou Ariel voye manje nou tout, André Michel voye manje nou tout, oubyen nou menm nou soti nou di nou na di dyab la bonjou paske di dyab la bonjou lap manje w, pa di l bonjou lap manje w, donk e mouvman li sipoze kòmanse, revolisyon ta sipoze kòmanse depi jodi mèkredi a la. Medam, mesye, mwen espere ke nou konprann ke dimansyon batay k ap fèt la, e paske m poko santi nou vrèman, m poko santi nou nan batay la vrèman. Mwen gen enpresyon gen anpil nan nou ki kwaze bwa nou, lè ke nou wè nou vin pran mikwo sa, gen lè pafwa nou gen lè panse se jis yon emisyon nou vin fè, nou vin fè l pou plezi. Toutotan n ap rantre an pwofondè anndan sistèm nan, mesye, bagay la grav. Bagay la trè grav. Lè n ap di w ke jisteman gen seri de moun ki alèz anndan peyi an, gen seri de moun tout pwoblèm ensekirite ki gen la, tout kòmsi nan eta peyi an ye la, nan eta peyi an ye la, sa fè afè yo, mezanmi nou ta etone. Epi gen seri de moun ou wè Gen seri de moun m poko ap site non yo, men nou gen pou n site non yo. Gen seri de esklav ou wè ki ta ki te ki te ki te vin pran pòz ap mande padon, oh wi m pa t m pa t sipoze konbat prezidan Jovenel Moïse, m pa t sipoze fè sa. Mezanmi, bagay lan kritik atè a la, pandan n ap pale de mouvman revolisyon revolisyon sa medam mesye, pandan n ap pale de kraze sistèm sa, si n konn ki kantite lajan k ap bay, Pafwa lè yon moun di sa, moun yo gen dwa panse mesye sa yo se voye y ap voye monte. Mezanmi, la se avni nou n ap jwe la. Si nou gen yon ide ki kantite kòb, ki kantite milyon, kote milyon sa yo sòti, pa gen moun ki konnen. Si w gen yon ide zanmi m, ou menm k ap tande la, ki kantite lajan ki bay la pou mouvman pa fèt, Si w ta gen yon ide pou kantite kòb ki bay yon fason pou revolisyon an pa fèt, pou sistèm nan pa kraze, epi lè n ap di sistèm pouriti sa, se pa yon kesyon de koulè non, se pa yon kesyon de oligat kowonpi yo senpleman non, gen seri de ti nèg katè a la, sa k gen radyo, sa k gen si, sa k gen sa, si w ta gen yon ide medam mesye kantite kòb ki bay la Pou mouvman sa pa fèt, w ap sezi. Epi se youn nan rezon mwen di nou silvouplè, wè, mwen mande nou tout bon, dyaspora ayisyèn nan, dyaspora ayisyèn nan, jodi a la, n ap jwe desten nou. Dyaspora ayisyèn nan, nou menm ki te kanpe pou nou fè kanal lan, jodi a m ap mande nou de gras, rantre nan batay la. Menm jan nou te finanse kanal lan, jodi a la fòk nou finanse batay sa. Paske ti gwoup Kowonpi sa yo medam mesye yap vide lajan atè pou nou pa fè revolisyon an. M pa ka pli klè ke nou, m pa ka pli klè ke sa. Anpil anpil kòb ap bay atè a la medam mesye pou revolisyon an pa fèt medam mesye paske yo konfòtab. Madanm yo pap kidnape, pitit yo pap kidnape, ou menm ki nan dyaspora yo se kòmsi sa pa deranje yo. Mezanmi ann leve kanpe tout bon, dyaspora wè konba sa se konba w li ye. Konba w li ye li pa konba lòt moun, konba w li ye. Pandan m ap di sa la nou ban m yon segond paske m panse nou ta tou dwe pran video sa paske nou wè gon dominiken la ki debake sou kanal la la jan ke n ap swiv la. Lanoul kisa l ye egzakteman avan ke nou pouswiv avèk detay yo. Eben, Jimmy, nou wè dominiken sa ki li menm arive jwenn arestasyon l, ki entèpele pa ajan bsap yo nan ozanviwon, ozabò di kanal, kanal la, Jimmy kote ke, eben, aprè yo fin entèwoje l, li ta pale de refij ke l fin pran. Men gen enfòmasyon ki ta fè kwè tou Jimmy yo te jwenn yon pyè nan men l, ki se yon pyè dore, Sa vle di yo pale de lò ke yo ta jwenn nan men l, ke li ta jwenn o nivo zòn espas la. Nou pa konnen èske se yon espas yo genyen kòmkwa yo voye l vin eksplwate lò, nou pa konnen men lesansyèl gen plizyè langaj k ap pale, kiyès ladan yo ki sèten, men Jimmy nou t ap tande kòman ajan bsap yo menm t ap entèwoje misye eben ozabò di kanal eben dominiken ke yo arete sou teritwa ayisyen an jodi madi a. Se san pli tade, pèmèt ke nou pase ekstrè a pou ou, w ap konprann davantaj kisa k ap di, men nou di l fè atansyon en, pa bliye chaje trèt, chaje espyon, y ap chèche tout mwayen pou wè si yo kapab kòmsi detounen konba, men lesansyèl se ke nou menm, nou p ap pran nan divèsyon, men brèf, ann tande ekstrè sa. Gade, mesye, chèche chèz la pou nèg la pou chita, mesye. Èske m ka rete tèt anba, mesye? Èske m ka rete tèt anba? On chèz m te mande baz. On chèz m te mande baz. Kounye a, w vle m bese tèt mwen? Mwen pa menm ranje m. Men sa m fè ti bak, La chèz la ap gentan ye, kò fin ap tout travèse. Sa y ap mande nou, se ke ajan BSAP yo jwenn dominiken sa sou kanal lan avèk yon valiz ki gen yon wòch ladan. Daprè sèten lòt moun, yo di ke sanbletil ke se ta lò, men misye fè konnen se kache l vin kache an Ayiti paske vi l menase an Repiblik Dominikèn. Por San Juan. Misye, misye. La Mata de Farfán. La Mata de Farfán. Esa es mi zona, esa fue mi ruta. La misma ruta de la frontera. Exacto. Bánica. De Bánica, a la zona del sur. Pedro Santana. Pedro Santana. Yo andaba en un Equimira azul con licencia y cédula. En Pedro Santana me quitaron la licencia y el motor. Legal. Misye te sou yon moto ble, yo pran ni lisans li, yo pran ni moto a tou. Li t ap kondwi legal. Li t ap kondwi legalman, yo pran tout afè l nèt, yo pran ni moto a tou. Había que darme un pase de Pedro Santana a Los Cacao. Yo te dwe ba l yon sak, yon pèmi, yon pèmisyon pou l te ka soti Pedro Santana pou l rantre yon kote ki rele Los Cacao. Yo pa ba li l. Me mandaron a pie, sin motor y sin licencia. Yo voye l ale apye, san moto a tou. Hasta Los Cacao a pie. Depi la Ahí me recibe Juan y el pastor, que es el papá de Juan, un haitiano. Un Misye gen yon pastè ayisyen ki te vin resevwa l, se li menm ki te ba l premye sekou, lè ke yo lage l, ki lage, yo lage sou yon pastè ayisyen ki rele Wang, ki te ba l sekou. Es larga la historia. Cuento completo, está entero, entero. Tiene que haber suficiente porque fue largo. Un trayecto largo. Porque si la historia es larga, tiene que salir largo, viejo, la historia. Entré por Los Cacao para adentro. Misye antre yon kote ki rele Los Cacao, misye antre andedan Los Cacao. Llegué a un pueblo ahí donde había como un avioncito y una cruz ahí, en esa zona. Lè misye rive la, misye jwenn kòmsi nan yon ti vil, epi kòmsi gen yon kwa, epi misye rive, misye nan ti vil la En Los Cacao, zona de Haití. Tou pre de Ayiti, kote ki rele Los Cacao la. Mostró la piedra al grupo que habían ahí. Misye rive la, kòmsi yon kote gen yon pil wòch nan moman la, kòmsi kote misye ap mache li menm. Dentro de la mochila tenía un cuchillo, tenía la piedra y todo lo demás. Misye di anndan valiz li, li te gen yon kouto avèk yon bib anndan valiz li. Le entregué un cuchillo a un señor que es militar allá en esa zona. Misye di konsa, lè l rive konsi l remèt kouto avèk yon militè ki te nan zòn nan. Ahí dicen ellos que no podía pasar para adelante porque me iban a matar. Misye di konsa, moun nan te remèt kouto a, l di l pa ka avanse pi devan ankò, paske si l avanse pi devan, y ap tiye l. Un moreno dominicano, pero que estaba ahí, un cojo, dicen Piti, me sacó de ahí afuera. Yon Ayisyen nwa, misye rele Piti, li te retire l kote li a, li mete l yon lòt kote. Entonces, él me dice, dame el teléfono para pagar los viajes y lo demás. Egal, misye di l konsa, kòmsi ba l telefòn li, jis kòmsi pou l ka peye vwayaj la pou li menm kote l prale a. Me dio el chip y la memoria, EGI. Tiene 20 horas de laboratorio. Hay otro secreto que yo en cámara lo voy a divulgar. Y lo voy a hacer, y lo voy a hacer público con la moneda que traje, un chin de sal y la moneda con agua. Tú me viste allá abajo. Eso que me devolvió allá abajo. Yo no estaba montado. Yo no estaba montado. Ah, no, él me devolvió, yo no estaba montado. Mwen kenbe maten an, bagay la pase anba. Lè m pale ak m wè se yon moun fouye. Moun kenbe, m brase m remèt gwad yo. Mwen konnen fin remèt gwad yo, li goumen ak yo, li pete kouri. Bon, men tout anba pye l blese. Yo estaba bien. No, no fue aquí eso, fue de aquel lado. Ellos no Bon, nou fini. Chalè ap touye m la monchè, pou degaje pou fini Mon chef. Mon chef ye. Non, m te renmen la, m pa te ka kenbe. Monchè, sa pa pwoblèm, m ka goumen ak monchè. Johnny! Monchè, Johnny. Gade sa pou wè. La gloria de Dios aquí que se manifiesta. Chèf. Me informó que el partido de los Jesús Dominicanos. Ahora Yo hice 3 meses en San Isidro, pero no pasé el curso. No me lo dieron. El diploma no me lo dieron. Gade tout ekri nou, bro. Epi nou bezwen silans absoli. Mesye, wè jan m koupe, mesye. Fò ti ranje kèb la. Fò ti ranje kèb la. Vwala, medam, mesye, vwala. Donk, nou wè gen plizyè reyaksyon. E vwala, e daprè sa k vin jwenn nou, se ke ajan BSAP yo, efektivman, bon, mesye yo jwenn misye la, e nan valiz li an, yo jwenn yon wòch, en. Sanble-t-il ke, bon, pou kounye a, pa gen moun ki kapab di èske se lò ou pa, men brèf, e dominiken sa, misye fè konnen ke vi l te menase an Repiblik Dominikèn, e se rezon sa ki fè l sove vin kache ann Ayiti. Donk, se sa ke n ap swiv la, se sa ke n ap tande la, men nou menm nou di an nou pridan, paske nou gen lòt bagay ki pi enpòtan. Sitwayen sa, endividi sa, oke, paske espyon sa yo vini sou tout fòm, medam, mesye. Yo vini sou tout fòm. Y ap eseye fè nou distrè de dosye Ariel lan. Pa bliye nou di w gen plis ke 17, pou pa di 16 rankont ki fèt sou do peyi Dayiti la. Oke? Ann pridan, ann pouswiv. Vwala, donk efektivman gen plizyè reyaksyon. Donk Lionel, nou wè reyaksyon moun yo ki anba live lan, moun yo di nou se mye ke e nan ka sa pa gen twòp pale anpil medam mesye. E se remèt pou yo remèt misye a militè dominiken yo, se pa gen lòt bagay non, pa gen pale anpil non, se remèt li e yo menm ya degaje yo avèk li. Pa gen lòt bagay ki gen pou fèt la. Bon, Jimmy, mwen m ap mande, misye se oubyen yon espyon misye oubyen Ti Gele, sa yo rele la donn, la donn, e Ti Gele, sa yo rele, bon, moun k ap fouye moun yo, on ne sait jamais. Paske koute byen, nou ta sipoze kesyone de pyè sa k nan men misye a, w ap gade se yon pyè ki gen resanblans, bon yo pale de lò. Men pa bliye, Jimmy, mesye sa yo, gon seri de kote estratejik yo, e lè m te lòtbò a, yo te di m mesye yo konn travèse nan nwit, vin fouye. Donk sa vle di, Sa sipoze entèpele konsyans nou pou n konprann, paske se pa sa l di a pou n pran. Se yon verite ta sipoze kenbe misye fè l pale, men malerezman fè misye konnen ke, misye fè konnen ke li vil an jè Repiblik Dominikèn, donk se sa l ba nou. Men m kwè ke n ap eseye konprann, fòk gen plis ankèt pou ta mennen, entèwoje misye plis, pou yo fèmen misye. Paske, Jimmy, lè yo arete Ayisyen nou yo lòt bò a, yo konn adore yo konsa non. Se pran yo fouk, si, m panse ke fòk yo entèwoje misye plis pou l pale, pou l di kisa l vin fè e pou yo entèwoje l tou de pyè sa k nan men l lan, kote l sot avè l e quel est son objectif pou se pa yon espyon oubyen sa l ye a ke li menm li ye epi alske l ap bay pawòl pa l e sa m panse mwen menm bò kote pa m. Vwala, talè, jan nou di medam mesye, paske la, bon, kanmenm, trè souvan, gen seri de gang ki konn al kache an Repiblik Dominikèn, nou konn wè lame dominiken konn pran yo, voye yo tounen an Ayiti. Men pa bliye se yon pyèj ki la, medam mesye. Se pa lòt bagay, se yon pyèj ki la, yon fason, ou talè ou pral tande yo kidnape misye, talè ou pral tande l mouri, yon fason y ap chèche yon rezon. Fò n pa bay tèt nou manti, nou poko ka goumen la. Nou poko kapab goumen. Ann rete fokis sou kesyon Ariel la. Fatra sa pran n, voye l tounen kote l te ye an. Si l bezwen, si se vi l ki an danje, ke l al degaje l avèk parèy li yo. Men Ayiti pa, nou pa gen plas pou moun sa yo. Pran n, voye l tounen kote l ye an. Mesye Bsap yo k ap tande la, e pa pran nan pyèj sa. Pa pran nan pyèj sa. Kanal la p ap kanpe. Se pou nou rete fokis, medam mesye, paske nou di l nan semèn sa k ap vin la, Nou pral tande anpil bagay. Nou pral tande tout sòt de bagay, medam mesye. Tout sòt de bagay nou pral tande. Nou menm fò nou rete fokis sou kesyon fòk kanal la fini nèt epi kesyon Ariel la nou pap retounen rega nou sou sa de pa endividi sa ki la nan tèt peyi a medam mesye. Pa bliye ke Ariel se yon alye de Luis Abinader. Y ap chèche tout pretèks posib. Epi lè w gade misye, misye gen yon figi bon trèt la. Lè w gade figi a byen, ou wè se militè dominiken yo. Se yon espyon, medam mesye, se pa lòt bagay. Espyon l ye. Pran misye, retounen l kote l te ye an, that's it. Epi pwoblèm pa yo, se pa pwoblèm pa nou. Nou gen ase pwoblèm bò kote pa nou. Wi, frè pa m. Wi, e misye gen yon misyon byen detèmine. Bon, ou ka wè tou, li te espere ke gen Ayisyen ki atake li, aprè pou yo te ka itilize sa kòm pretèks pou yo kapab gen kreye panik nan espas la. Men kanmenm, m kwè ke ajan BSAP yo, yo itilize pwofesyonalism yo, yo pa fè misye anyen. E menm min wè menm minote yo pa minote l, yo kesyone l, e aprè y ap gen pou yo remèt li avèk gwad dominiken ki nan espas la. M panse se byen jiska dat, Jimmy, kou sa p ap pase. Men sepandan bò kote pa nou, an nou avanse an se ki konsène laktyalite lokal pa rapò avèk konjonkti moman an ki se, ki se, e nou p ap mande depa Ariel pou pèp la kaptire Ariel pou yo mennen l nan penitansye nasyonal oubyen pou yo fè sa yo vle fè avè l la paske se pèp la k ap deside. E nou wè swit a. Antouka, medam mesye, jan nou di l, nou konnen mesye BSAP yo ap tande. Sètadi ke degaje nou, pran misye, pran endividi sa, etan done ke se youn nan bagay nou t ap di, lè yo wè n ap di ke fwontyè an ki ouvri la, s on danje l ye, s on menas li ye pou nou, vwala laprèv. Menm lè l pa pase anba fwontyè an, ebyen se gen lòt kote l pase. Ou konprann? Donk nou toujou di l fòk nou fè ansòt. Epi teknikman, medam mesye, lè peyi sa, lè peyi Dayiti pral yon peyi tout bon, Endividi sa yo, pou yo antre ann Ayiti, fòk yo gen viza. Pou nenpòt etranje an, pou antre ann Ayiti, ou dwe gen viza. Menm jan y ap mande nou viza pou n al lakay yo, ebyen, kesyon moun sa yo ap antre lakay nou kòmsi se t on savann nan, sa fini. Sa fini. Sa se opinyon pa nou. Epi kesyon fwontyè an la, Ebyen sa son lòt prèv hein fòk nou fèmenl yn fwa pou tout mesye mesye bsap yo pran fatra remèt li bay mèt li e pandan. Jimmy, gon sijesyon, avan ke m ap ba ou, gon sijesyon ke m ap fè, mwen m swete lè w entèpele yon endividi, se pa.